Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. M ap di nou byenvini jodi a nan yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi a, m pral montre w kòman ke ou ka itilize WhatsApp ou pi fasil la. Si ou okipe ou gen yon bagay w ap fè oubyen ou prese ou bezwen li yon mesaj sou WhatsApp, m ap montre w kòman ou ka itilize WhatsApp ou san ou pa bezwen touche ekran telefòn ou an. San ou pa bezwen touche ekran telefòn ou an, ou ka itilize WhatsApp ou sèlman, w ap bezwen sekwe telefòn ou sèlman e w ap itilize WhatsApp ou oubyen nenpòt aplikasyon ke ou vle itilize a. Pou sa, an nou kòmanse touswit pou m montre nou kòman nou ka fè sa. W ap bezwen ale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, w ap enstale yon aplikasyon ki rele Shake. N ap enstale aplikasyon an. N ap pran ti tan pou aplikasyon an enstale. Ok, la aplikasyon nan deja enstale. N ap fè ouvri. W ap fè konfime. Ou prale anlè a ki make aksyon kan se koz. Ou prale la, w ap fèmen sa e w ap klike la. La, tout aplikasyon yo parèt. W ap chwazi ki aplikasyon ke ou vle itilize a. Kòm mwen menm se WhatsApp m bezwen itilize, m mete WhatsApp. Imedyatman ke ou mete WhatsApp la la, aplikasyon an deja itilize. Nou ka wè byen la, m p ap touche ekran telefòn mwen epi m ap ouvri WhatsApp, m ap sèlman sekwe l. Epi WhatsApp mwen ouvri. Men ni mezanmi, w annik sekwe telefòn nan epi WhatsApp la ouvri pou kont li. Pou m pwouve nou, m sòti, m sekwe l, WhatsApp la ouvri pou kont li. Mezanmi, mèsi dèske nou te asepte pèdi yon ti tan ansanm avèk mwen, kòm m pa fin di pèdi, paske m aprann, m panse ke nou te aprann yon bagay kanmenm. M ap mande nou silvouplè, kontinye rete sou chanèl la. Malgre semèn sa a, nou ka wè ke m ba nou yon ti ratman, m prèske pa lage videyo pou nou, m te jis gen yon ti pwoblèm. Men kounye a la, nou tounen pou de bon. M ap mande w silvouplè, toujou rete konekte ak chanèl la, pataje videyo yo, kite yon kòmantè pou di sa ou te renmen avèk sa ou pa renmen, e pa bliye envite fanmi w, zanmi w pou abòne ak chanèl la pou nou ka grandi ansanm. Mèsi, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon nouvo videyo. Mèsi tout moun.